Nou se Centrale à Une. Se pa 300 an sa mwen viv kòm pi gwo evènman nan vi m isi. Gon ekip gwo evènman mwen viv, tankou dispozisyon nou toujou pran lè fèt yo rive. Pa egzanp, w ap wè ane sa, si nou te gen lajan, si Leta te reponn nou, nou t ap fè 300 an sa yon 300 an reyèl tout bon vre. Men, bò kote legliz la, bò kote lameri ki fè yon pakèt efò deja, sa pa sifi pou nou paske nou pa gen ase mwayen. Men sa se youn nan gran evènman, yon vil ap fete 321 an, answit legliz katolik ap fete 300 zan. Donk sa vle di gran bagay pou nou. Se yon gran evènman, anfèt. Ok, èske 300 zan sa a li tou reveye majistra Locha, paske nou wè gen yon pakèt travay ki ap fèt nan vil la? Se pa 300 zan ki reveye m non, se mwayen m pa genyen pou m travay. Si m te gen mwayen, an verite, ou t ap wè m ap travay chak jou. Tankou talè konsa m pral kontinye travay, m pral retire adjwen pou m travay. Dakò, mèsi. Les entrepreneurs étaient au rendez-vous, les jeunes, les intellectuels, les notables, à tous les niveaux. Donc voilà, c'est un signe de rassemblement, un signe qui est capable de voyer un exemple tout pour tout reste pays qui montre que au-delà de différences, nous, eh ben, genyen de bagay ki kapab rasanble nou, puisque kèlkeswa ou adventiste, ou témoin de Jéhovah, ou batiste, ou vodouyizan, pawas Mirebalais se yon patrimwàn de la commune d'ailleurs. Donc voilà, 300 ans, mwen kwè ke sa valait la peine ke tout moun te mete men pou inovasyon sa, pou reparasyon sa, e mwen menm, mwen kontan le fait que modestement, kòm pitit Mirebalais, kòm moun Mirebalais fè onè en deux occasions, mwen depite pou ke m te patisipe alafwa fizikman, men kontribye e ofri un piano qui sorti de l'ordinaire, puisque c'est un piano qui konn itilize pa l'Opéra de Boston. Donc pour que l'église Saint-Louis, dans ses célébrations, dans ses solennités, kapab kontinye rayonner au-delà de différents, jan m di, au-delà des religions, puisque c'est un patrimoine commun. Merci beaucoup. Bon, e ou konnen, etanke Mirbalezyen, 300 zan, yon pawas ap fete 300 zan li, li vle di yon pakèt bagay pou mwen. E m trè fyè tou de jan fèt la reyalize a. Pou mwen, li byen pase epi nou kontan. Bon, se pou nou yon onè dabò, nou salye tout oditè oubyen tout moun ki abòne avèk Centrale à Une. Se pou nou yon plezi, se pou nou yon onè etanke fis lejitim e otantik de Mirbalè pou nou vin patisipe avèk bèl selebrasyon sa. Nou felisite tout kretyen katolik, espesyalman kire pawas la, Pè Romèl. Mèsi, nou felisite yo, felisitasyon pou bèl selebrasyon sa, se a felisite. Nou se Centrale à Une.